Byenvini sou chanèl Vego Production Haïti 509 la. Jodi a nou vin ak yon nouvo tutoriel pou ou sou chanèl la kote ke nou vin pale w de yon aplikasyon ki rele YouTube Studio. YouTube Studio se yon aplikasyon pou jere chanèl YouTube ou a pi byen. Egzanp. Pou pa tonbe anba lwa kopa. Kisa ki lwa kopa? Lwa kopa se yon lwa ki te la depi trè lontan, kounye a YouTube vin pran l pi o serye toujou. Egzanp, si yon moun ta pran yon video l mete l sou chanèl pa l la, ou menm ou pran ou reposte l sou pa w la, YouTube ap siprime video a kòrèkteman e ou ka menm pèdi chanèl sa pou lavi. Oh, ebyen dakò. Ok, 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 nou retounen apre poz la, ann antre nan vrè sijè a, nou pral sou Google Play Store. Epi n ap tape YouTube Studio. Studio. Epi n fè rechèch. Epi nou antre anndan. So nou deja wè pa m nan gentan enstale deja. Nou menm si pa nou an poko enstale, n ap jis peze enstale. Apre sa lè l fin enstale, n ap peze ouvri. Ok, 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 ok. Kounye a aplikasyon an fin ouvri. Kounye a la yo montre w kijan chanèl ou a ye anndan wè. Si n ap byen gade, m peze afiche la suite. So, nou, tout moun deja konnen deja pou ou kapab monetize chanèl ou a, w ap bezwen 24 000 è pou monetize l. Deja la, aplikasyon sa montre m konbyen è m gen. Voye je w anlè a, w ap wè m gen 300 è de vizyonman deja. Dire de, sa e minit m genyen, men ni minit anlè a, n ap wè li 1571. Epi m gen, lè w mele tout vizyonman yo ansanm, li fè 1612, lè w mele tout ansanm. Ok, sa yon premye bagay ou ka fè nan aplikasyon sa toujou. Men yon lòt bagay ou ka fè, ou ka mete foto minyati sou aplikasyon sa. Pou mete foto minyati la, w ap jis peze video w ap met foto minyati la. Epi w ap peze ti kreyon an wè anlè a. E ou peze modifier la miniature. E ou peze varyasyon. Epi ou peze 3 ti ba anlè yo, epi ou ale nan imaj. So, ou chache sa w ap bezwen an, ou chache foto w ap bezwen an. Ou chache foto w ap bezwen an pou ka bay li. So, mwen menm m p ap chanje pa m nan, se sa fè m p ap bagay, m p ap peze okenn foto. Men ou menm w ap jis pran sa w ap pran an, epi pou ka bagay li. Ann al ankò, men yon lòt bagay ou ka fè, ou ka chanje tit videyo a, ou ka mete deskripsyon, epi ou mete tag. So, sa nou wè k make balize anba. Balize a, tag la, ok. Ban m di nou tag. Tag la, m pral di nou sa l ye. Tag la se jis yon videyo ou gen sou chanèl ou a, epi ou pran yon non chanèl ou konnen k ap fè anpil hit, epi ou mete l nan tag la. So, deja, depi y ap rechèche chanèl sa, y ap jwenn pa w la, tou pa w la parèt kanmenm. Depi y ap rechèche chanèl sa, se sa ki tag la. Epi nou pral nan paramèt avanse. Pou videyo a m ye la. Wè yo di w YouTube, wè gon kote ki make kategori. Kategori se kisa, e videyo sa de kisa l pale. Mwen m pran e jan e blòg, gen edikasyon, gen otomoto, animo, aktyalite, politik, gen imou jan e blòg, mizik, spò. Deja sa w ap pran, ou ka chwazi sa w ap pran la. Ok, nou pral nan lisans e dwa de pwopriyete. Lisans e dwa de pwopriyete de YouTube, lisans YouTube Standard. YouTube Standard e kòmsi pou moun pa pran, depi yon moun pran videyo m nan sou chanèl pa m nan, deja YouTube ap bloke l paske nou wè sou kisa l ye. Nou pa, e pa sou Creative Commons Attribution non, mete sou lisans YouTube Standard. N al nan yon lòt ankò. Yo di, videyo la, èske li e pou timoun? Kounye a m potko fè sa, m ap pran, m ap di non, videyo m nan li pa pou timoun. Epi n ap moute. Moute, n ap moute, n ap moute, m wè kisa n te ka fè ankò, pa gen anyen nou te ka fè ankò. Epi n jis peze anrejistre. So deja, m gentan byen, byen, byen parametre ti videyo kòm men kijan pou achte view ak abòne, like sou YouTube la. So, si w poko gade videyo sa, m ap envite w al gade l, paske l gen anpil bèl bagay ladan, kote ke w ap achte abòne, view, like sou YouTube. So, se tout videyo sa nou te pote pou jodi a. N ap mande w abòne ak chanèl la, aktive ti klòch la pou w pa rate pwochen videyo n ap lage a. ki ap pi bèl toujou. Tchaw tchaw, n a wè nan yon lòt videyo ankò.